Fwa yon moun sipoze di moun nan eskize. Yo, M ap fè w peye, w ap peye sa w fè a, tande. M ap peye, kisa m fè? Sa w fè a, w ap peye l. Kisa w pa wè? M pa wè règ mwen, sa vle di m ansent. Sa m wè la? E pa anyen non cheri. E pa anyen? Gad sou jan m wè fè sousou a e koulèv. Se pa anyen? E ou jèn gason, sa k mete w la? Espò nou t ap fè wi, e mwen k vin avè l cheri, e pa anyen n ap fè. Oh, sa vle di nèg sa se tchouwe w? Vant mwen e pou ou. Ey, ou fin ak gwòs pwa MK ou vin di pitit nan vant mwen pou mwen. Pa fè m bagay konsa. E mwen ta MK. Bon biga. Ou konn sa k pase? Pa, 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 chèche papa pitit ou tande, ou vin fè m. Ey! Ou wè biga w la? Sa m te fè l? M te bezwen l? Sèlman, mwen. Ou bezwen l cheri, ou bezwen l, paske m te jwenn ou devan pòt lakay. M santi w ap pase m nan kaka la, patnè. Oh, baz, ou pa sipoze di sa non, Zo. Oh, ou gon aksyon w fè. Ou wè mesye sa? Li rele mesye NBS. Madam sa ki rele Kiara, se madan NBS, ok? W ap tande sa m di w lan wi? M pale avè w deja, m pa vin fè kou rate. Di m li pral pran sèvant. Ou pa mal non. Sèvant? Wi. Sa vle di pa di m, ou menm tou pèmi l ap drive w? Silvouplè, m pa konnen si ajenou pou m met nan pye w. Kite kay la mwen non silvouplè. Ou serye cheri? Ya m serye cheri. Sa m renmen w vre cheri. Waw ou fè kèm kontan cheri waw je la belle. Ah wi! Oh, ou deplase. Bon, m ap pale avè w deplase. Non, m pa konnen, m pa rekonèt ou, m ap pale nan telefòn ou di m sa. Ou pou ou menm, ou panse m pa gen kontwòl ou? Kontwòl mwen nan kisa? M konnen w ap flanbe l anndan bon mwen. Ki Landa? Ki Landa? Lòtrejou m te gen kontwòl ou nan kay la wi. Se pa mwen menm pè a, ou genlè twonpe w. Se pa mwen menm. E vre? Non, e pa mwen menm. Bon, m pa rekonèt ou, ou di m. Ebyen, kòm se pa ou menm, mwen menm m ap fout wè ni pou m konn si se pa ou menm. Kòm se pa ou, enben oke, pa gen pwoblèm. Pè a e mwen menm. M pa t fè anyen avè l non. A e pa ou, pit gason mwen. Non, m te jis al lakay li. Non, e mwen menm, e mwen menm li te ye. Kòm se lè m t ale, lè m t al wè l lan. E nou pa t, m pa t gentan fè anyen avè l non, pè. Konbyen fwa w pile kay la? On sèl fwa lè w te kontre m nan. Enben kòm se on sèl fwa ou pile l, e ni pi rèd. Non, non, de fwa l te ye, pè a. De fwa, e de fwa. E de fwa kòmsi lè w te sòti an, men m pa t fè anyen, m pa t fè anyen non, pè a. A bon? M pa bezwen kite w, pa bezwen ban m ènmi an. Wè, m pral pale avè w. M wè w twò jèn pou w mouri. Men pè a, m pa fè anyen, m pa fè anyen a Landa. E si w pa mete m alèz, pou w pa di m konbyen fwa ou flanbe Landa, mwen menm deja touye w plimen. M pa flanbe Landa. Yo pa pale w de mwen menm? M pa konnen pè a, pou di m m pa konnen. Yo pa di w kijan m se yon nèg ki frajil? M pa fè anyen a Landa non pè a. Ou pa fè anyen a Landa? Non. Enben oke, kòm yo toujou di se gwòs ki avili, li pa gwòs, mwen menm m ap pase nan yon lòt faz. Kòm ou pa fè anyen avè l, pa gen pwoblèm. E jan m di w lan. Ah, travay twò lan menn, tann dat sa. Bagay sa e pa yon bagay ki pou kòmsi ki pou te deyò toujou. Sa, bon bagay ou pa konprann li, bagay yo gon prensip ladan yo. Gen bagay w ap regle, depi w fè tèt cho ladan yo, w ap tonbe wi. Ou pa dakò avè m non? Ya, m konprann, men. Yeah, se sa k fè mwen m toujou trankil la, non, poze la. Se sa k fè m toujou ap eseye kontwole bagay yo. Ou wè lè m kwaze a Lady a, ou pa wè kòman m toujou met cho? M gen kontwòl tout bagay wi. Oh, sa w di m la? M gen kontwòl NBS an swa. Epi ou pa ban m okenn alèt bòs la? Bon, m ba w jere yon bagay, ou pa janm vin di m anyen. Bòs la, m pa renmen lè w lage l konsa. Kòman pou m lage l? M toujou di w men tout sa m fè. Epi tou ou pa ka gen kontwòl li lè l ap sot travay? Epi ou pa ka konn a ki lè l ap sot travay? Ki lè l ap antre? Gon dènye bagay ou pa konprann. Di Lady ak li lòt bò a kot manzè ap travay la tou an menn. Lady a kole nan bouda manzè ting ting wi. E vre? Ebyen kòm ou di m, kòm ou di m ou gen kontwòl yo, sa k pase menm? Ou bezwen misye? Elena k ban m tout kontwòl li. Ou bezwen misye? M bezwen l. Pou mennen l ban mwen, wi. Mennen l ban mwen. An vi, wi. Vivan. W ap mennen l ban mwen. Vivan. Ebyen kòm ou di m ou gen kontwòl yo, ban m yon ti alèt non. E kwè w te di m ou gen tout kontwòl? Ou p ap fè travay la vre? M gen tout kontwòl. Ou p ap fè travay la vre? Kòb mwen yo an ven. E pa kontwòl m pa genyen. Ah bòs la, w ap presipite bagay la menn. Ebyen. E pa kontwòl m pa genyen non. Sa vle di ke la, jan m di w lan, si manzè a li menm avèk lòt kouzin manzè ak nan kay la, l ap met manzè cho. Li toujou ap kontwole l. Menm nan telefòn manzè ye bon, son tèt. Enben mwen, m gentan al pran tout gwo kontwòl yo. Tout sa yo e makak ki t ap fèt, m annik antre. Pou m rive a misye Boulos, kisa m fè? Ok. Lè m fin kase ze a, m sipoze bat li. Bon, se YouTube wi k pou montre m kijan pou m fè yon ze. Sa l mete la? Hein? Li mete. Eh, m manke wè. Jenn fanm yo bay pou Linda a, li leve dèyè l l pati. Mande kote l ale w pa konnen. A wi! Se konsa pou yon moun gen fanm nan kay. Se lavi. E m p ap ba w manti, l ap chache yon bagay bò isit la. Kou m nève m ap fout li deyò. E. Bon mucho. Epi m jere sa yon fwa. M kwè misye li sot travay nan lè 4 è. Misye ap sot travay a 4 è, 4 è edmi. Ou konn lakay li a, zòn bò lakay li a. Misye pa renmen fè pa devan. Gon riyèl pa dèyè a. E nan riyèl sa, e la l pase. M jere sa yon fwa. Fòk depi 3 zè edmi, fòk ou ta sur les lieux. Bòs, ou deja konnen mwen k bezwen, mwen k pral kanpe tann. Fò ta al tann li. Konprann? E fò mennen l ban mwen. M ta bezwen lòt sòlda avè m wi, bòs la. Sa yo tèlman wòklò. M raple w dènyèman lè m te kwaze ak manzè a misye premye tantativ lan. Misye pa ka fè anyen, e pawòl li gen. Depi w gentan pran l, depi w gentan pran l, ou pran l nèt. Bon, ok, pa gen pwoblèm. M ap jwe yon ti jwè. W ap mennen l ban mwen. M ap jwe yon ti jwè nan lari a, m ka jere sa pou ou. E m pa ka tann ankò, m pa ka tann ankò, twòp tan. M pa di w m ap jere sa? Jan m di w lan, tout bagay nan men m. Tout bagay nan men m. Ou konnen m pa janm ba w kou rate mwen menm. M ta swete sa. Ou konnen nou gen yon lòt ti misyon ankò. Nou fò n jere tout bagay yo. Non, sa a fò m fin jere sa. Men m te kontan kwaze w wi. Mwen menm tou. Yeah. M pral jere yon bagay la. Ou konn bagay yo. Yeah. Oh. Ki moun sa ki vin deranje w la, hein? Oh! Gade lè m! Kòman w ye? Sa ka fèt, pè? Mwen anfòm wi. Sa k regle? Mwen konnen nou anfòm n ap gade. Ey oh, ki mirak? Hein? Se ki mirak, hein Lèm? Bon, ou konnen. Depi m gen plezi fò m chache wè w. Mesye vit mwen, mesye Lèm. Sa w pran tris konsa, hein? Ah, pè a m grangou, w ap byen pase, menm yon bagay ou pa di m pou bagay. Hein bon konn. Sa e manje gason ye, e pa fanm ki fè li. Kote madanm nan? Monchè, limena ki kle sa leve l al pati, e pa jodi a non. Humm lè m e pam map pran wi. Sonje w te di m ou ka jere fanm sa byen wi. Monchè lè m rive nan yon faz e pa jere ankò non, m vin paka fè jesyon an, manzè twòp pou mwen. Li twòp wi lè m. Bon konn a konbyen nan ti e nan ti pen a zo e pè a. Enben. Genlè map voye Pierre vin fè de twa jou avè w pou l fè manje pou ou. Lè Wè leve avèk Kiara. Oh pou byen wi. Oh non Kiara bezwen mwen deja fanmi. Aye yon pa deja M konn lè a. Limena ki kle sa k rele Landa Salèm. Gade! Li li gon li gon li gon jan l ap ban m sa w wè ou tande k rele kamyon an. Pòz kamyon an. Lè l ap ban m pòz kamyon an, se gloudouk! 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 Avanse m fon ti chita m pale. Èske w panse kòm se fè w l ap fè jalouzi? M panse li senp. Si w renmen m tout bon vre e m renmen w tout bon vre, so, nou ka viv ansanm cheri. Wi cheri, m deja pale l de ou, m pale l byen de ou, sèlman sa m swete, m pa swete w fè m wont. De tout fason sista kote misye ye mwen m pa la. E kote ou wè misye ye ou pa ka la tou. Ki moun sa? Ki vin deranje m la? Oui, c'est qui? Monchè Elèn, manzè, premye pwoblèm li ban m nan kay la, li pa tande. Li toujou nan telefòn. Anyen serye pa poze. Li pa fè manje. Ou pa bay pou l fè manje byen. Oh! M ba l lajan wi. Tout kòb li bezwen se pou l fè shopping. Ta di w fè vi w nan ti bagay sa w ap manje. M reziye wi. Bon se li m ka jere lestomak lan. M oblije fè li pitit gason an. Pè Emil, si Kiara konn se nan kondisyon sa w ap viv, li p ap pote l byen ditou non. Enben, Kiara oblije reziye li wi e dè nonm li te ye. Sa k fè l ta jwenn ou? M oblije reziye wi. E pa m di m ap voye l fè yon semèn avè w, ou pa dakò? Non, pa voye l. L ap vin jwenn mwen dezavanni bò isit la. Defisi total kapital. Monchè pè a, ou konn pou ki rezon fè m vin kote w la? M pa konnen non. Ou pral di m. Ay, granmoun ou ye, kote gen granmoun kay pa boule. Ah wi. Marco, sa w vin fè la? Bonswa cheri. Gade l ap rantre tankou se nan pak l ap rantre. Cheri, sa fè lontan m ap mande w. Ban m yon chans pou jis tande m cheri. Jezi, yo di w mye pou m ba w chans lan. Li fèmen pòt li. Komik li ye. Cheri, menm si w pap tounen ansanm avè m, jis tande m pou m ka di w sa k pase a. Pase lè fiyansaj la, nou pa t. Lòt figi w. Bon, ban m kèlke minit m just esplike w tout sa k pase yo. Sa vle di m pa otan mal jan yo di w lan tou sa. Jan w ye a oubyen jan yo di m nan? Ou pa konsa vre? Gad figi w. Kounye a jan w ap pale ou vle di se manti y ap fè sou ou? Cheri, m pa di manti. So, nèg la e patnè m li te ye fò, e patnè m li te ye. Frè m se patnè w li te ye. Li pa fè manti sou ou. Wè antouka m pa bezwen pil tande m pa bezwen tande bagay nan zòrèy mwen. Pran pòt la pou w soti Marco. Cheri lanmou. Ou sonje te gon ti dam, te gon sekretè ki konn ap ban m pwoblèm alepòk lè m t ap travay nan antrepriz lan. Jis lè Kiara te kite kay bagay sa yo vin lakay ou. A wi! Ti dam ou te flanbe a! Ah, sa w ap di la? Sa pa t janm fèt non. Wè, se li li. Ah monchè lè gason m ye, sa w ap sere m la? Tande, tande. Hein! W ap tande m? Pale avè m. E pou sa m vin kote w e granmoun. Mete m alèz. Monchè, sekretè sa w konnen ki t ap plede bay pwoblèm, bay pwoblèm nan, se yon sekretè ke menm, m pa konn si w konnen l, men Kiara konnen l. Sa k pase, sa k pase, bagay sa tounen ankò nan yon kay. Bagay yo vin dejenere nan moman. M vin pa wè kisa pou m fè, m oblije vin kote w pou w di m mwen menm kisa m gen pou m fè antanke granmoun. Si se ou ki te nan plas mwen kòman w t ap jere sa? Kot sekretè a ye? Se yon lè pandan m lakay mwen, m wè Kiara te ansanm avèk sekretè a. Ki kote? Lakay li, pou l vin rete. Oh! Epi, ou konn kiyès moun ki sekretè a? Ki moun pitit gason? Pale avè m lèm. Pwòp kouzin Kiara. Merde! Ou mechan lèm! Oh, sa m konnen. Ou te ka touye Kiara tou bon. Men m pa t konnen bagay konsa. E kounya, sa sekretè a fè? Nan kay la l vin rete? Wi, li nan kay la, e gen bon tan nan kay la la. Oh! Hein? Nan moman la, li vin egzajere, gen bon tan nan kay la la. Ah lè ou mechan, kounya la wap frape moun, ou gen doub moun nan menw, wap manje moun, wap manje sekretè, wap manje Kiara, wap gonfle wi, kounya wap moute moun anndan kay sa la, san moun pa pran moun, moun sou moun, gad on flannè, a ki kè? Pè a, e pa sa, e pa sa map di w non la. Kote w, kote w ye a e pa la li. Yo toujou di w moun dousman, moun ki pa pale. Koute non. M pa t vin rakonte w non, m te vin bezwen konsèy nan men w. Oh, ou mechan, ou mechan Lèbeles, ou mechan. Ebyen, ban m kite w. Non, non fò w wè kote w gen tò wi gason. Ban m di w Lèl. Kounya la sa w oblije fè, èske w va di Kiara sa, hein? Kiara pa konnen. M pa vle di l sa pou Kiara, ou konn kiyès ki Kiara. M pa vle di l sa pou annapre pou l panse lòt bagay. Non monchè Lèl. Depi lè demwazèl la nan kay la, m pa gen ansanm avèk li. Ban m di w, ou marye a Kiara. Si w marye avè li, li sipoze tande w e mwen menm vin dèyè m al fout li deyò. Vin dèyè m! Ou serye? Oh, mwen menm Pè Emil wi. M pa janm pale de fwa non. Men lè m pap ba w manti, ou gen vyann nan men w nan kay sa. Met met kòd nan tèt yo non. Talè, Kiara ka voye m la. Alo? Di di nou lakay la. Ou tande vwa papa w. Men wi, m fon ti chita ap pale a papa w la. M ap vini talè, w pa bezwen pati. E timoun dezòd Kiara ye. Ebyen oke, pa gen pwoblèm, n ap pale. Ya, m kout papa. E nonm nan mache anmase wi. Kiara voye salye w. Non, mande salitasyon ak li. Ou konnen lè travay la gentan depase, li te blije konnen ki bò m ye. Pè a, m pa wè kisa m pral di Kiara non, si se sa. Gade, mete pantalon nan senti w lè Belès. W ap parèt, w ap di Kiara ou pa sitirè moun sa anndan kay la. E l pa gen lesplikasyon pou l poze w. Dayè se gason! Tú soy la dueña de la casa. Men èske ou pa panse sekretè a pral pete tchewòl? E li fè m konnen ke si m pa poze m anndan, l ap fè Kiara konnen li sekretè a. Lè, ban m di w byen. Sekretè, l ap di w la, bay pa, sa ki pase pase. Men lè m t al lakay ou a, m te wè li anndan, li te chita sou ou. Se pa sekretè sa w ap pale non. Sa se yon lòt demwazèl, se pa li menm non. Ah, lè pou gen lè w ap manje moun lontan wi. Si w ta konnen konbyen jan m panse ansanm avè w pandan tout jou sa yo cheri. M pa ka viv sanw oubyen. Mwen menm tou bby m pa ka viv sanw, m panse avè w anpil e ou te manke m anpil. Poukisa w fè m tout malonèt sa yo? M pè de rele w wi. Ou pa t merite yo? Cheri, m sonje m te mete w alèz. M te mete w alèz wi bby. Ou te di m kèlke bagay, por si akaso m te tande yon swit nan lari an pou m pa t kwè moun nan, men. M chanje pou ou cheri. Ou chanje pou mwen? M te di w sa deja. M te di w sa. M vle w tout bon vre. Serye. Hein cheri? Sa m fè tout pase mizè sa yo? Monchè ou te merite l. Men pa tout tan sa, cheri. Ou fè m pran koulè wont sa lè fiyansaj la. Pa sèl mwen ki pran wont non, cheri. Si m ta di w sa k pase m jou fiyansaj sa, ou t ap kriye mwen. Serye. Menm ou menm ou t ap kriye mwen. M pa wè, cheri. Ou fè m soufri anpil, ou fè m panse, ou fè m Cheri, m pa panse kòm etan done ou gentan konn tout bagay sa, m pa kwè pa gen nouvo bagay ki pral repwodui ankò. Ou si? Wi cheri, m di w sa depi. Ou chanje? M te di w sa depi o debi wi. Sa yo bagay ki te deja egziste avan relasyon nou an cheri. Ok, m kontan sa. Serye. Ebyen, nou pral nan chanm nan? Ou se yon bagay mwen? Men pou dat sa pou konnen m pa t avè w, papi vin wè l fè m voye. Ann ale. Ann ale, ou p ap tonbe. Nèg, m ap di w sa byen pit mwen. Aprann sa pou tous. Ou se gason. Men gason nan gason pou di Kiara sa. Si w kite, se nan bouch moun Kiara aprann sa lè m belèz. M p ap ba w manti. Pomago p ap ka soutni Lenbe, Lenbe p ap ka soutni Pomago, Kiara p ap konn anyen. E lè konsa gason en, zen ap melanje nan men w. La w a di m sa w wè lè. Met gason nan gason w, lè w rive lakay ou rele Kiara, di cheri m bezwen pou n pale. Gade! E ou pou vin avè l sou dosye sa! Pa kite se lòt moun ki di l. M pale w frè m. W a di m sa w wè! Antouka, m tande sa w di a e m pral eseye met sa w di a an pratik pou m wè. Pa rete non. Non, e pa an pratik pou mete l nan lè m. Fò w aplike l. M ap aplike l kanmenm. Ou tande wi pitit gason! Mèsi anpil wi bro. Ok. Pa gen pwoblèm. E bon, lè m wè w gade zye w tankou yon bagay. Non, yon bèl ti istwa. Ok pitit gason. Pwoblèm p ap fini. Humm. Pwoblèm p ap fini non mesye. Enben, si Lembelas pa met gason nan gason li, zen ap melanje nan men l. Sekretè sa tounen ankò pou vin bay tout mwen pwoblèm. Bey, kòman w te santi w? Ou konnen m te santi m byen. Ou serye? Ou te swaf. Ay, moman sa yo te manke m anpil. Oh mon Dieu. Men a vrè di, l t ap fini avè m. Oh! Yo di ti nèg pote, ou pote vre mezanmi! Antouka cheri, m vle w vin viv avè m la. Ou pral chèche bagay ou epi pou w vin viv avè m la. M vin viv la cheri? Wi cheri, sa s on pwoblèm? Bòl avan m vle ret kole pou m jwe tout match yo. Tout sa k ap di m se vakabon, sa k di pou m twò matcho. Entegre kò m nan bagay sal, cheri m pa t janm nan plas yo. M vle kole ansanm avan pou n ka kraze tout lach yo.